Si nou pè zen rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen zen. Si nou pè zen rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay. Bonjou e bonswa entènèt, kijan nou ye? M espere nou tout anfòm. Jan n tande l deja, jan n tande videyo a, kòmansman videyo a, jan l derape a. Pwal gen zen, pwal gen zen. Nou konnen depi gen yon zen yon kote, fòk mwen al chache l pou m pote ba nou. Nou tout konnen Blaze One, Blaze One, Blaze, Blaze, Blaze One. Lè n pale de Blaze One nan rap kreyòl ayisyen an, se pa ti bagay piti nou site yon gwo non potorik gason nan rap kreyòl la. Nou tout konnen Blaze One te fè pati Zoe. Aktyèlman la, Blaze One pa anba lebèl Zoe ankò, li pa fè pati Haitian Fresh, 2 nèg sa yo divize paske tout sa Haitian Fresh te pwomèt misye yo se pat yon reyalite, Haitian Fresh tap itilize misye poul te ka fè plis siksè nan mouvman rap kreyòl ayisyen an. Nou tout konnen Haitian Fresh se yon Ayisyen k ap viv Ozetazini. Poukwa pa, poukwa pa citizen ameriken. Misye se yon sitwayen ameriken k ap viv Ozetazini, men misye te bezwen yon level nan rap kreyòl ayisyen an, misye pat wè lòt nèg ki te kapab ba l level nan rap kreyòl ayisyen an, li te just chwazi pran Blaze One. Men aktyèlman la, nèg sa yo pa zanmi yo. Jan nou tande l la, 2 nèg sa yo pa zanmi ankò. Blaze One e Haitian Fresh pa zanmi ankò, misye pa anba level Zoe ankò, misye senp fè pati SMI, paske misye te fè pati 2 moun sa yo, SMI avèk Zoe, aktyèlman misye senp anba lebèl SMI. Avèk mizik sa, nou tout te konn ap tande mizik sa, n ap chante mizik sa, tout kote n pase, nou tout moun ap chante mizik sa, kòb la fèt deja, kòb la fèt deja. Men kòb la pa t janm fèt pou Blaze One vre. Kòb la fèt deja, se vre, men kòb la fèt se pou Haitian Fresh, men se pa t pou Blaze One. Lòt bagay ankò ki pi di, ki pi rèd ke Haitian Fresh fè Blaze One, ki vrèman, vrèman, vrèman parèt an ti jan biza antanke yon gran sipèsta tankou Blaze One, pou Haitian Fresh pran Blaze One pou l ap itilize Blaze One konsa, men Blaze One twonpe de aparans. Haitian Fresh pran Blaze One fè konnen li siyen yon kontra avèk Adidas. Fè Blaze One ap ekri nan yon papye fè konnen se kontra l ap siyen avèk Adidas. Fè Blaze One anpil pwomès l ap mennen nan BET, l ap ba l relasyon yon pakèt gwo sipèsta ameriken pou l featuring avè l. E poutan se pa t yon reyalite. Lè Blaze One vin wè se pa yon reyalite nan zòn sa l ye a, li pa bon pou li. Blaze One te sètoblije kraze kite sa, li rebak al jwenn mesye SMI yo. Aktyèlman la nou tout konnen sa deja, Blaze One gen yon nouvo albòm deyò la ki rele Pi lwen ke lorizon ki gen yon pakèt bèl mizik sou li. Ou menm ki pa t ko tande albòm sa oswa pa t ko achte albòm sa, ale, ale al sipòte Blaze One, al achte albòm nan oubyen al tande mizik yo pou nou ka di kisa n panse de albòm sa Blaze One sòti a. Misye se yon gran sipèsta ameriken li ye tou. Lòt bagay misye di ki te vrèman, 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 vrèman touche m ankò, misye di Wyclef te pale l pou l pa t antre tèt li nan bagay sa. Men yon sèl bagay, m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou, pou m kapab esplike nou poutèt kisa Wyclef Jean te di misye piga l antre tèt li nan bagay konsa. Paske nou konnen Wyclef se youn nan nèg ki te gen yon gran relasyon avèk Izolan. Men yon sèl bagay, se yon lòt videyo m ap tounen avèk pou nou ankò pou m ka ba nou plis. M pral lèse w tande kòman Haitian Fresh t ap pale nan yon entèvyou kote Haitian Fresh t ap esplike yon seri de bagay de Blaze One e non sèlman sa, pale de Wyclef Jean. Èske w tande albòm Blaze One nan? Èske m tande l? Non. Non, m pa tande l. Èske w kounye a ou menm a misye nou zanmi oubyen? Te m mande w kesyon. M te mande w, m ka mande w de kesyon? Ban m fin reponn sa anvan. Èske nou toujou ret zanmi oubyen ou menm dezòmè ou menm a Blaze One nou pa zanmi, nou pa pale, si w wè misye nan lari ou p ap pale avè l? Frè m, m pa ka rayi yon nèg m te, m te, m ta. M pa mande w si w rayi l mon frè. Mwen mande w si w rankontre misye nan yon klèb, ou rankontre l nan lari, èske w ap, n ap bay lanmen, n ap pale, n bay de blag? Of course! Of course! M just, bagay la pa mache, m al fè wout mwen, l al fè wout li, that's it, bro. M vin la, ann pale, mande m kesyon. M pral, gade, m pa ka pale de tout bagay menn, paske gade, m se yon nèg, ou wè Blaze One, misye gen tout fanatik, fanatik moun ki pa al lekòl yo, ou konprann, ki renmen vètè, vètè, so y ap pran pou li, y ap toujou pran pou misye. Epi se yon nèg m te avè l, li te, nou t ap travay ansanm, so m pa ka pale l mal. M pa ka rete nèg konsa. Ann kòmanse, ann kòmanse nan kòmansman. Kisa Zoe ye? Kisa Zoe ye? Zoe se yon record label, kisa Zoe ye? Zoe se pou mwen li ye. Zoe se kòmsi Zoe, kòmsi m fè tèt mwen. E sa Zoe ye. On label li ye. Ok, vwala. E ki deal ou te gen avèk Blaze One? M pa t gen deal a Blaze One. Ou vle m di w bagay yo? Paske m pa vle, m pa pale Blaze One mal. Paske men menm si m pale, sa t rive vre, on bann moun pral fache. Paske m pa bezwen buzz men menm. M di sa deja. Paske kou, gade. Ann ale nan kesyon, ann ale nan kesyon dwat. Konprann, ann ale nan kesyon an dwat, mwen di w kisa, kisa, ou di w pa t gen deal a Blaze One, men kisa k te egziste ant ou menm avèk Blaze One? Kòmsi m pa t fè kontra avè misye. Ok. M pa t fè kontra avè Blaze One. M t al nan Facebook mwen. M pral pale, wi. M pral pale, but men menm se yon moun, m twò dirèk. So lè m pale, ou konprann, moun ka panse kòmsi Ayisyen se yon diferan tanperaman yo ye yo menm. Depi yo renmen w, yo renmen w, depi yo pa renmen w, yo pa renmen w. Yo pa renmen w, yeah. M pa t janm te panse, m pa t janm te panse ou te dèyè de yon moun te ka vin retounen mande w, mande w konsa daww. Bagay seye m ap di w, m pa t janm panse sa. Kounye a Wyclef te pale m wi, but m pa t vle tande Wyclef. Wyclef te di, Haitian Fresh, pa rantre nan bagay ayisyen sa, silvouplè frè m. But m te rantre, but men bagay la. M te nan Facebook mwen yon lè. W ap tande? Ou wè, ou wè, ou wè, ou pral gen, bagay sa pral fè gwo views demen. Ou toujou ap fè m ri menn, m pa fucking ri. E Dan Thompson, dan kaka Thompson m ap pran se lè misye ap pede fè m ri. Misye di, Haitian Fresh, pa gen kòb. Bon, men bagay yo frè m, men bagay yo. So, m te nan Facebook yon lè, m t ap fè yon live nan Facebook, m mande moun mwen yo, m di konsa, ki moun Ayiti nou vle m ede? W ap tande m? M ap tande w byen. So, m wè yon bann moun di, yo di Blaze One, m pa t konn Blaze One. M pa t konn anyen de Blaze One. Ok? So, m di ok, yon bann moun nan Facebook di misye Ayiti, nèg yo pa ba l valè, yon bann tenten. Ou konn jan Ayisyen, yo pale w mal. Paske tout love sa m ap m wè kounye la, apre misye vin Zoe a, m pa t wè love sa yo lontan. M pa t wè yo. Ou konnen se verite m ap bay. Paske mwen menm, m twò dirèk. Bon, gen de bagay m p ap di l paske m pa vle pale mal de nèg la. M bezwen misye vann ti albòm li pou l fè kòb li. Ou konprann, pou l ka kontinye fè wout li. Paske mwen menm, m bezwen misye fè siksè l. On sèl bagay mwen di, nou te dèyè fè yon bagay, li pa t mache, m al fè wout mwen. Misye al fè wout li, m pa t gen kontra, monchè. So, tout moun di m, yo bezwen m ede Blaze One. So, gon kouzen m ki te Miami antan misye Miami. So, misye, misye wè kouzen m nan, li di kouzen m nan, si l ka pote l, si l ka vin wè m. So, m te nan otèl Miami. M te nan Marriott la. M pa vle di Marriott paske yo pral di e dyòlè. So, m te nan Marriott la, so misye vin wè m. So, lè l vin wè m nan, m mande misye yon kesyon, m di, èske w siyen avèk yon moun? Misye di, non, monchè, m pa siyen avèk okenn moun, m pa siyen, bla, bla. M di, ok. Ou konprann, m te sipoze, aswè sa, papa, se yon aswè, si m te sipoze di, ay, n a wè, papa, al fè wout ou, n a wè, tout bagay t ap bon kounye a. So, m di, ok, m di, n ap travay. M di, m ba misye nimewo m, li rele m nan demen, ou konprann, so apre yon semèn, nou kòmanse travay ansanm. So, m di m pa bezwen siyen anyen, paske m pa bezwen anyen nan men w. M pa bezwen siyen papye, m pa bezwen anyen. Ou just, ou se yon Ayisyen ki gen yon bann talan, but Ayisyen yo pa t apresye, m pa t wè Ayisyen yo ba misye valè. Paske moun ki renmen Blaze One yo, e pa moun k ap achte albòm. Ou konprann? Yeah. Paske si yon moun ap fè chante sa misye fè yo Ayiti pou 10 an, 12 an, si ou pa milyonè, gen yon pwoblèm. E pa vre? So, m di, ok, m pral ede w. M pral ede w kankou frè. Ou konprann? Yeah. So, m kòmanse ap depanse kòb, m kòmanse ap depanse kòb, m kòmanse ap depanse kòb, m kòmanse ap depanse kòb. So, lè m ap depanse kòb, m wè, paske mwen menm se yon moun, depi m avè w, m avè w nèt. Ou konprann? Paske misye se yon nèg, nèg nou, Blaze One nou konnen an, e pa Blaze One sa m konnen menm menm. Nou konnen lè konsyans Blaze One. Ou konprann? Tout vètè yo, tout moun sa yo, men menm di nou, jis lè m mouri, m ap kenbe sa m wè avè m. Paske m se yon moun, m pa, m ap desann valè m si m al pale yon nèg mal. M pa ka fè sa. Paske misye li smart tou, wi. Li se yon nèg, lè l ap pale kaka l yo, l ap pale kaka l sou mizik. Li pa pale kaka l sou live, sou bagay konsa, paske li pa, lè ede w ap ede yon moun, ou pa ka antò, frè m. Ou pa ka antò. Ou konprann? M pa vle moutre resi, but m depanse anpil kòb. Kesyon, kisa w te pwomèt misye? Anyen. M te pwomèt li m ap ede l. That's it. Ok. M pa ka pwomèt yon bagay m pa konnen, frè m. Ou pa ka fè mizik nan mizik ayisyen. Sa m pral pwomèt la? M fè sa m te di, sa m te gen pou m fè a, m fè l deja. M fè l menm 100 fwa plis. Sa m te gen pou m fè a. Ou te wè Blaze One verifye? Ou pa t wè l verifye, right? Ou pa t wè Blaze One verifye. Blaze One ou te wè anvan lè l te avèk Zoe a. E Blaze One sa w wè jodi a? Ok, an tèm d'investisman. Non, m mande w kesyon, m mande w kesyon. Ou ka mande m kesyon, but men m pa mande w kesyon. Ou pa gen dwa mande m kesyon, se mwen k ap poze kesyon. Se nan entèvyou mwen. Ah, monchè, ou nan menm ekip la, frè m. So m ap mande w kesyon. Blaze One ou te wè anvan lè l t avèk Haitian Fresh la, èske Blaze One sa w wè jodi a? Bon, se sûr ke moun nan ap evolye, dayè l ap viv Ozetazini. E wi ou non, wi, frè m. E pa lè m mande w. Wi, wi. E non, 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 Blaze One nan se yon lòt Blaze One. Men pandan l se yon lòt Blaze One nan, pandan l se yon lòt Blaze One nan. M fè sa m te gen pou m fè a, frè m. Men e pa ou menm sèlman, li te toujou SME te toujou ap pouse, se pa t SME, albòm li pa t ap sòti. Konbyen tan Blaze One fè avèk SME? Blaze One te toujou avèk SME. Eben, konbyen, ok, so Blaze One fè 10 an avèk SME. Poukisa Blaze One te vin a Zoe si SME te ka fè l pou kont li? Men èske se pa SME ki fè l pou kont li, paske m pa wè logo. E tout moun ki ede Blaze One, frè m. Chak moun mete ti bagay pa yo, m dakò, m dakò. Non, m pa bezwen kredi menm, m pa bezwen anyen. M just al fè wout mwen, sa m ap di w. Si Ayisyen, sa m vin konnen sa t Ayisyen an, papa. M tande m blofe, m pa t regle anyen, m pa t fè sesi, m pa t fè sela. Si m di w sa m depanse kòb ladan m, papa. Menm ou menm, w ap di, ah, m pa t konn bagay sa yo non. But men menm se yon nèg, lè w fè yon bagay pou moun, frè m, ou fè l avèk kè w, fò w kenbe l la. So, jis lè m mouri, m ap kite moun joure m, m ap kite moun di e blofe, m ap kite moun di dyòlè, m ap kite moun tout bagay. But misye li menm, li konnen. Li konnen. Li konnen sa. Èske kòb la te fèt deja vre? Kòb la te fèt deja pou mwen, but pa gen grapyay nan Zoe. Pa gen grapyay. E sa nou pa konnen, m just pa vle pale. But e pa grapyay ki Zoe a, frè m. M gen de boul grenn mwen. Kòmsi non m fèt deja. Èske w te konnen m anvan Blaze One? M te konnen w anvan Blaze One. Ok, ok, e wi ou non. Ou te konnen m, tout lemonn te konnen m, frè m. M pa, ou pa ka itilize yon bagay ki pa ka fè anyen pou ou, sa m ap di w. Kòmsi m te, m te, m te, m t ap, m t ap, m t ap fuck avèk Blaze One paske se yon Ayisyen l ye. M te wè yo pa t ba l valè a Ayiti. Ou konprann? So, so m te vle ede Blaze One. Ou wè, ou wè m al nan gè avèk tout moun. Ou pa t wè, ou pa t wè a je w? Depi yon moun te di w bagay ou te di, ou di ke ou t ap mennen misye nan BET, ou t ap fè bagay sa. Yeah, m t ap fè sa, m t ap fè plis ke sa. M t ap fè plis ke sa. M te pare pou m fè, m te prepare pou m fè tout bagay. Men poukisa w vin stop? Poukisa w vin stop? E sa m pa ka di nou an, paske m di nou, gade, pa gon jan m ka genyen frè m, paske misye li menm, fanatik li yo se moun kòmsi sa yo wè a, e sa sèlman yo konnen, men menm ou wè tou lè de, m p ap janm retire talan Blaze One, m p ap janm di sa, paske ou pa ka, ou pa ka al fè mizik avè nèg la an kreyòl. Ou konprann? But, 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 lè w, lè w, lè w avèk yon moun, ou loyal avè moun nan. Fò moun nan loyal avè w tou, e pa vre? Yeah, paske, mwen menm, sa. Non, m mande w kesyon. Yes, Si w loyal avèk yon moun. Yes, yes. Men m pral di w yon bagay mwen konnen, e mwen gen yon moun ki di m ke, ki se yon atis etranje, li di m ou menm tcheke l pou fè, ou t ap eseye featuring entènasyonal pou misye, bagay konsa, sa se sa mwen konnen. M ta pral fè tout bagay, frè m. Paske misye di m ou te fè pale avè l, ou te tcheke li menm avèk kiyès ankò pou te fè mizik avèk, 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 avèk. M ta pral fè gwo featuring pou li. Tout bagay. Ey, gade, tout sa m ta pral fè, m ap reponn li ankò. Ede m t ap ede frè m avèk kè m. Lè w fè bagay avèk kè w, moun pa respekte l, ou p ap janm fè ase. M pa siyen kontra. Si ou menm se yon atis ou ye, m p ap pale de Blaze One ankò, paske m pa vle, m pa vle di yon bagay, m pa vle desann. Anvan w pale de Blaze One, e, ki. Yeah. Ok, moun rele m, yo mande m kòb. Yo mande m kòb, yo di konsa, yo, konbyen kòb w ap bay pou live Blaze One nan? M di, kisa? Konbyen kòb? M di, voye, voye, voye papye, kote n ap lwe, kote, Tout bagay, voye resi pou mwen, pou m ka wè. Donk, moun di m yo depanse 10 000 dola. So, konbyen kòb w ap ba ou menm? So, kòman ou ka mande m yon kesyon konsa? Yon kesyon konsa, konbyen kòb m ap bay? Kòmsi, epi lè m di nèg la, m di nèg la, m ap wè l nan mèkredi. Paske, pa gon bagay nou, pa gon bagay ki nou te bezwen peye, nou pa ka peye, frè m. Ou konprann? But men menm, lè m ap voye kòb nan fè nwa, nan fè nwa, gon lè pou di, a, gon bagay ki pa bon, gon bagay ki pa bon. So m retire kò m ladan l. Bon, mwen di yon bagay, m pa pral pale pou ou, m pa pale pou Blaze One, m ap pale kòman biznis la mache. E jan m di, m fè eksperyans lan deja, lè m chita avèk yon pwodisè, misye se a pepè l vini. Pa egzanp, lè l vin a papye, tankou mwen depanse kòb tèl kote, tèl kòb nan marketing, tèl bagay, men nou menm Ayisyen. Ki moun ki te vin a papye a? M ap di w m te pale avèk yon pwodisè etranje ki fèt an California. Misye te vle envesti nan biznis rap kreyòl an Ayiti. So, kounye a l mande papye. Konbyen kòb ou depanse pou marketing? Konbyen kòb ou depanse pou videyo? Fòk ou ba l papye. Paske pa Fòk ou bay papye. Vwala. Fòk ou bay papye. Men nou menm Ayisyen, nou di lòt bouch sèlman. Moun ki rayi m, moun ki rayi m, rayi m deja. But pifò moun ki rayi m, ou konn poukisa yo rayi m, frè m? Poutèt, poutèt, poutèt m t ap ede Blaze One. Yo pa konnen m. Pifò moun w ap ou gen nan ti live ou a la, papa. E moun ki te konn ap mande m pran foto. M vin desann valè m lè m vin nan kaka sa avè nèg sa yo. Paske nèg sa yo, nèg sa yo, yon bann nèg ki rayi lòt, t ap chèche buzz, ki, men m pa ka batay avèk moun ki pa nan menm wout avè m, frè m. Sèl sa m ka di w, m pa wè kijan ou desann valè w lè w vini nan rap kreyòl. M desann valè m, m desann valè m, non, m pa dakò ditou. Men jan m desann valè m. M pa dakò ditou. Sa pa depann de kisa w rele de valè a. Paske ou gen dwa gen anpil lajan, ou gen dwa gen anpil lajan. Non, e pa lajan, e pa lajan k ba w valè. Ebyen sa m pral di w, e sa m pral di w. Non, tande sa m ap di w la, frè m. Kòm ou desann valè kòman? Paske ou vin nan game nan oubyen? E menm si sa tou, m vin nan yon bagay. Fò w gen respè pou yon nèg tankou Blaze One te akonpli yon pakèt bagay san l potko janm konnen w. Non, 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 non. Arèt kaka w ap pale. M gen respè pou tout moun. Vwala. M pa pale de pa. Vwala. M gen respè pou tout moun. M gen respè pou tout moun. Ou pa t la, ou pa t la m te di sa. Mwen di te gen yon peryòd done, ou te nan prèske nan menm nivo a Wyclef. Nan, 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 nan. Gade, gade, tande sa m ap di w la, frè m. Tande sa m ap di w la. Si w desann valè w la, li se yon lòt bagay. Non, ou ka desann valè w. Ou ka desann valè w. Kòmsi, si gen yon fanm nan yon katye, tout nèg pa konn fanm sa, yo just konnen l an fòm. Yo pa konnen l. Yo fè 10 an ap dèyè pale avèk tifi sa, yo pa kab. Yo pa ka wè l, yo pa konn kote l ye, yo pa konn anyen de li. Jou fanm sa bay youn nan nèg sa yo nimewo l, li desann valè l. Paske si l kite youn taye l, si l kite youn taye l, li desann valè l paske li pa menm bagay la. Lè moun pa konn anyen de ou, yo pa ka pale w mal, frè m. Men e pa moun ki ka mete valè sou ou, Haitian Fresh. Valè mwen te mete mwen menm. Ou pa konprann sa m ap di w la. Sa vle di fanm nan menm li te ba 50 nèg nimewo telefòn, menm si yon nèg taye l, sa ne veut pas dire pourtant valè l desann. A monchè, m ap pale avèk yon nèg ki nan menm ekip la. Gade sa m ap di w la. Kòmsi, si m pa t vin nan HMI, ou te konnen m? M fè 10 an ap fè. Ou tande non m, ou tande non m. Ebyen se pou sa m di m pa konnen w, m si m pa konnen w, m poko janm rankontre w nan vi m, m pa gen nimewo telefòn ou, m pa konnen w stil. E pa sa m ap di w frè m, m ap jis di w, m ap jis di w, nan bagay sa, se yon bagay ki trèt anpil ladan l frè m. An bann trèt ladan l. Non m pa renmen, m pa renmen mo desann valè a, retire l. Non monchè, m pa ka retire l. M pa ka retire l. Si w t ap chache moun pou te bagay, ou gen ti fanmi, ou gen ti kouzen, ou gen ti bagay, ou t ap chwazi yo. Si w chwazi Blaze One pou te travay avè l, menm si moun yo di w sa, se paske Blaze One te gen yon valè pou ou. M pa pale de Blaze One. M ap pale, m ap pale de, gade, kòman fè moun ap rele m an bann non, epi ede m te ede. Ou pa ka antò lè w ede, frè m. M dakò wi. Ou wè sa w di an. Ede m fucking ede. Mwen dakò avè w la. Mwen dakò avè w. On moun, gade, gade tout non moun ap di li pa t regle anyen, li pa t sesi, ou wè tout kaka sa yo ap pale, ou wè moun ap pale. Se, menm si m te ba misye yon dola papa, m fè byen. M dakò wi. M pa nan kontra avè w, ou konprann? M wè w, m fè 11 mwa ap depanse kòb, m pa di anyen nan entènèt, m pa di ankenn moun anyen, epi bagay la pa mache, m al fè wout mwen. M dakò wi. Kounye a, kòman se yon move moun mwen ye, poutèt m di m pa ka travay avèk bagay sa ankò? M dakò, m dakò still. E sa sèlman m ap di w frè m, paske men menm, m ka al sou live pa m, m ka al sou live, al di men sa m te fè, men sa m te fè, paske nèg sa yo, bagay la fini, l fini. Ou konprann? Sa sèlman. M just pa sou sa ankò. M pa gen tan pou bagay sa, m pa gen tan pou moun ap rele m ap di m, ey, m bezwen 20 000 dola pou sesi, m bezwen 5 000 dola pou sesi, epi kòb ap di soti. Kòb la fèt deja pou Haitian Fresh vre, l ap toujou fèt. Ou konprann? But, misye m konprann sa l ap di a. Li chante, kòb la fèt deja, se yon chante l ye frè m. Poukisa tout moun vire yon chante kòmsi se yon bagay lavi l ye? Kòmsi Blaze One te sipoze milyonè poutèt nou di kòb la fèt deja, se yon chante l ye. Men èske kounye a la ou pa Blaze One, èske ou pa Blaze One ankò? Èske sa vle di, èske misye gen yon bon bout lajan sou account li la nan moman? Frè m, m pa ka pa, te m di w, m pa konn sa l genyen, men m konn sa m depanse, epi m ap kenbe sa pou tèt mwen paske misye, ou konprann, album li ap soti, ou wè l gen ti Tapson, a dyòl kaka la t ap vin la ap pale kaka pou tout nèg yo nan menm ekip la. Èske w tande album Blaze One nan? Èske m tande l?